Medam e mesye, byenveni sou jounal VHTC Info. Nou kontan pou nou prezan, pou nou pote enfòmasyon k ap fè aktyalite pou nan Turks and Caicos Island. Ou menm ki branche nou sou Radyo Tele VHTC, HT Light Movie Production, Radyo Kreyòl, oubyen sou Jacques Fanor TV, byenveni sou jounal peyi a. Nou pral wè kijan sa ye nan Turks and Caicos Island, se toujou sèvitè w Jacques Fanor ki prezan, men dabò, ann wè kèk pwen k ap fè aktyalite sou jounal la. Nan Turks and Caicos Island, medam e mesye, lapolis fè konnen ke bandi maten an byen bonè antre nan pakin lapolis, boule 3 machin. Bandi ame tire yon sitwayen nan zòn Aviation Drive nan Providencia Lès. Bandi tire nan yon kay nan Grann Tòk. Pwen sa yo avèk divès lòt pral fè aktyalite. Ret branche, n ap tounen avèk enfòmasyon an detay. Men dabò, n ap fè w konnen ke jounal sa patwone pa Best Price Tire Shop depi Millennium Highway, Back Road, Providencia Lès, oubyen Global Advocate Solution, yon ofis ajans ki kontinye ap bay bon sèvis nan vil la. Ou ta bezwen plis enfòmasyon, kontakte nou 345 45 27 oubyen 347 23 95. Medam, mesye, n ap pran yon ti pòz, n ap tounen avèk enfòmasyon yo an detay. Nou retounen avèk enfòmasyon yo, men avan ke nou retounen avèk enfòmasyon an detay, n ap fè w sonje pou w kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl la, Jacques Pandan TV, oubyen nenpòt chanèl ke w ap swiv jounal sa a. Ann nou antre avèk enfòmasyon an detay pou nou wè kijan sa ye nan Turks and Caicos Island. Daprè enfòmasyon ke nou resevwa, medam e mesye, bandi tire nan yon kay nan kapital peyi a, Grann Tòk, jedi 28 me 2020 an la. Daprè enfòmasyon ke nou retwouve nan men lapolis, lapolis fè konnen nan zòn Orir Ali, yo resevwa yon apèl lòske yo rive nan zòn nan, e moun yo fè konnen ke yo te tande yon katouch, ebyen mennen envestigasyon, katouch la antre nan yon fenèt nan yon kay nan zòn nan, men erezman pa gen moun ki blese. Lapolis lanse yon ankèt nan kapital la Grann Tòk pou chache konnen kiyès moun ki te tire bal sa a e pou ki rezon. Pandan ke lapolis ap mennen ankèt la, yo mande moun ki gen enfòmasyon pa ezite kontakte yo nan 911 oubyen nan nimewo pòs polis ki pi pre w la pou plis detay. Yon lòt kote, medam e mesye, yon moun pran bal nan zòn Aviation Drive, wout ke nou konn rele Five Keys Road nan Downtown Providencia Lès. E lapolis fè konnen ke yo poko ka di nou nan ki eta ke sitwayen sa k pran bal la li menm li ye nan Providencia Lès. Li twouve li nan lopital Churchill Hall Medical Center kote ke l ap pran swen. Men otorite yo fè konnen yo lanse yon ankèt pou yo kapab chache konnen egzakteman kijan sa te pase, kiyès moun ki fè zak sa. Ankò nan Turks and Caicos Island, medam e mesye, genyen 2 moun ki ap viv aktyèlman la avèk sentòm kowonaviris. Otorite ministè sante yo fè konnen yo sispèk 2 ka la, malgre yo toujou fè konnen ke Turks and Caicos Island pa gen okenn ka aktif pandan ke n ap pale a, te gen 12, yonn kite peyi a, yonn mouri, 10 lòt yo refè. Donk gen 2 moun aktyèlman la yo sispèk ki ka gen kowonaviris, yo fè tès yo, y ap tann rezilta. Bon, nou swete se pa sa, men de tout fason, fò n fè n konnen pandan tout semèn ki pase yo la, nou te gen anpil ka yo sispèk, men erezman, tès yo toujou vini, se pa kowonaviris. N ap tann e n ap kontinye pote enfòmasyon pou ou. Genyen madam primè a, Onorab Sherline Cohen Robinson, jodi vandredi 29 me 2020 an, ki ap adrese nasyon an nan radyo Turks and Caicos, radyo leta, pou kapab pale de twazyèm faz reouvèti peyi a. E nou gen tout enfòmasyon sa yo pou ou nan lòt edisyon jounal VHTC Info. Medam e mesye, genyen yon ensidan ki rive maten an la, anviwon 2 zè 50 di maten, jodi vandredi 29 me 2020 an. Otorite lapolis yo fè konnen nan Providencia Lès, gen yon endividi enkoni ki antre nan pòs polis, nan pakin pòs polis la, ki boule 3 machin. Ebyen nan 3 machin sa yo, gen 2 nan machin yo ke lapolis te ap mennen ankèt sou yo, sezi yo pou krim ke yo te dekouvri machin sa yo nan yon seri de zak kriminèl. Y ap mennen ankèt, e bon, endividi a antre, li boule 2 machin sa yo, plis endividi a boule yon twazyèm machin ankò, men twazyèm machin sa a, se machin yon ofisye de polis. Donk chèf polis la pran lapawòl, li fè konnen ke sa se yon atak dirèk a lapolis pou yon bandi antre andedan yon pòs polis, nan pakin pòs polis pou al boule machin polis. E chèf polis la, ofisye Borton, fè konnen atak sa se pa sèlman atak polis la, se atak kominote a, atak peyi a. Depi w atake polis, se peyi a ke w atake, e yo pral mennen ankèt pou yo jwenn, ebyen, endividi sa a ki fè zak sa a maten anviwon 2 zè 50 di maten nan pòs polis Providencia Lès. Medam, mesye, ou te sonje genyen anviwon 29 Sri Lankè ki te vini nan batiman ilegal ki te soti an Ayiti. Yo te mete yo nan sant detansyon imigrasyon, nan prizon imigrasyon pandan kèlke tan la a. Donk, 29 Sri Lankan sa yo, otorite yo t ap mennen ankèt sou yo, yo menm yo te mande azil politik. Sa fè yo poko te ka rapatriye yo, voye yo retounen lakay yo. Ebyen, nan yon akò avèk Lèzetazini, ebyen, 29 Sri Lankan sa yo dakò pou yo ale Etazini pou al reponn lajistis Etazini, men yo pral patisipe nan sans de temwen de yon ka lajistis pral jije la nan peyi Etazini kont yon seri de moun k ap trafike moun. Donk, otorite yo t ap mennen ankèt pou yo konnen ki rezo k ap trafike moun sa yo pou soti jis ann Azi, nan Mwayen Oryan, pou mennen moun jis nan kontinan Amerik la. Paske Sri Lanka sa yo, Sri Lankè sa yo, yo menm yo soti jis nan Mwayen Oryan an, ann Azi, pou vin twouve yo jis nan Amerik la, pou tonbe Ayiti, pran batiman ilegal avèk Ayisyen k ap vin isit ilegal pou antre nan Turks Caicos Islands. Donk, sa se gouvènè Nigel Daiken ki pataje enfòmasyon sa avèk nou sou radyo VHTC, VHTC Info. Donk, medam e mesye, daprè gouvènè a, yo gon travay kolosal ke yo mennen pou yo mennen yon ankèt serye. Li poko ka ban nou tout enfòmasyon yo, kijan bagay la ye, men ofiramezi, n ap gen plis detay. Men Sri Lankè sa yo deja pran avyon e yo deja ale anvè Etazini pou y al reponn kesyon a lajistis, men plito pou al ede lajistis mennen ankèt kont yon seri de trafikè. Medam e mesye, n ap fè w konnen ke Turks Caicos Islands toujou gen anpil aktivite, anpil enfòmasyon afè aktyalite, gen depatman afè sosyal ki deja kòmanse bay plizyè moun èd leta pandan moman kowonaviris la. Nou konnen gen yon package ke depatman afè sosyal ap bay, kote ke yo ba moun nan yon kat espesyal pou ka al fè makèt chak semèn. Kat sa gen 200 dola ladan l, ou kab achte manje pou 200 dola pandan 3 mwa, chak semèn ou kab achte manje 200 dola chak semèn. Donk gentan gen yon kantite de moun ki kòmanse resevwa kat dijitalize sa pou yo ka achte makèt chak semèn. Donk depi 15 me la yo kòmanse bay moun jiska jodi a chak semèn gen yon kouch moun y ap bay kat pa yo a pou y al fè makèt chak semèn. Donk men fò n fè tout moun konprann ke se moun ki endikape, moun ki defavorize, moun ki vrèman gen pwoblèm ke depatman afè sosyal ede. Men si ou menm ou santi ou ta gen pwoblèm, ou pa ezite pou kontakte depatman afè sosyal. M konnen se si sèten depatman afè sosyal pral voye w an lin pou kapab fè aplikasyon. Si w ta bezwen fè aplikasyon sa, ou bezwen konnen kijan pou fè l, nou menm nan Global Advocate Solution n ap kapab ede w, ou ka kontakte nou nan 3 45 45 27. N ap fè aplikasyon sa pou ou an lin kòmsadwa pou kapab jwenn èd leta sa. Medam, mesye, se la ke n ap pran fen avèk jounal lokal VHTC Info. Rete pou n swiv rès pwogramasyon yo, paske nou gen pou n pote deklarasyon madam primè a de kijan peyi a pral fè twazyèm faz reouvèti a. Se te yon plezi pou m te sèvi w, se te Jacques Panor. Sonje pou w subscribe oubyen abòne sou chanèl sa. Mèsi anpil tout moun, bye bye, ret djanm, ret solid, rete avèk Bondye.